sou YouTube. Kòman w fè pa konnen pla? Shit. Jodi a m leve m pa sou mwen non mesye. Yon gwo pwodiktè tankou m menn, m pa ka jwenn yon ti djòb menn. Li gentan 10 è la mesye. Bon m ta soti nan lari a la menm. Ou gen djòb nan men w, ou ka travay, ou gen metye nan men w, peyi a pa ba w posiblite menm. Bagay yo rèd la. Sa m ka fè la? Ok, m konn sa m pral fè. Zanmi, men atis la. Ah monchè, banm nèg ap fè kòb la. Fò nèg yo fè kòb. Chalo baba. Yo, m fon dènye tèt mizik la, son bagay tèt chaje, tout moun e de li ap pale wi menn. Ki tit mizik la? Anba chanm monchè. Sa kap boule lari a menn. E vre? Li ka tann fè kòb nan moman an la, sponsor. Konbyen kote w a jwe deja menn? 5. 5 kote? Pou lavi lè a? Oh, ah monchè. Oh, èske ou pa konn ap pase nan lari a ou tande M konn, wi, m konn tande wi. M konn tande. M sou achiv tout bagay nèt. Wi, sa bon. Sa bon. Yo, ban m di w menn. Ou wè dènye grenn videyo m lage a, videyo trap mwen menm ansanm avèk Woodjy a. Kouman w fè pa konnen m nan? Kraze w piti. M lave lè a nèt! Konnen lè a tout Leyogàn konnen m. Yo, m fin soti mizik sa menn. Kolonèl rele m wi, li bezwen feat ansanm avè m wi. Tèlman, tèlman m byen lage baz. Wè, tèlman mwen baz, moun tèlman ap mande m feat la baz. Tout kote nèt, y ap mande m feat. Y ap ban m, y ap di o men 10 000 dola pou feat ameriken baz. Ou pa jwe? Zanmi, Kibò? Yo ki ti mouche sa papa? Kisa gen la menm? Nèg yo renmen mizik. Èske pa se gen pale de mwen la? E de mizik nou la pale a. Foto m sot la anba la papa. Foto m mande yo pou ti jèn. Mwen pa te malad. Mwen koute mizik la. M pa dakò non. M pa dakò non. Non monchè oh, pou atis tankou nou menm. Pa fè sa monchè. Monchè, sa monchè sa. Bon, mwen renmen kòb y ap ban mwen pou yo feat avè m bay. Bon, misye. Mesye, a ki la nou? E a fè nan tan nou la non men. Yo, ki la nan? Mesye, bon story, bon story. Tande 100 000 dola Haitian Cash ap bay. Mwen di pou l feat a Blezon la, e mwen k ap pran plas la, mwen di pa la, pa vle feat. E ou k ap. Ah monchè, mwen di lage ba yo nan menm monchè. Yo, avan m resevwa 3 apèl entènasyonal. Gen youn nan apèl yo, Hollywood li soti baz. Hollywood, nèg yo vin de, ou konnen m fò nan bagay filme, bagay fè montaj video. Nèg yo met sou m la. Nan semèn nan e paspò, viza pral tonbe la. Mwen m pa doulò non frè. Mwen nan dwa. Lage, eh? Mwen nan dwa. Pa gen pwoblèm. Se, nou konn sa fè m plis anpil menn. Ou te konnen m te gen pou m pati. Menm ke m pa t gen paspò, m pa t gen viza. M rete sou dlo. Kounya la. M al Bahamas. Kounya la, se yè m ta prale, m vin pa al ankò. Gon sèl manifestasyon kawotchou k ap boule sou lanmè a. Non, non, ou bon. Ey, m pa konn si nou konn gade fim Casa de Papel k ap fè aktyalite kounya a. Nou pa konn sou Netflix. E mwen ki ekri fim sa e. E mwen ki ekri l, e mwen ki fè montaj tout bagay. E vre? Wi men papa. E mwen ki bay li. Te kwè yè swa. Bon, bon story. Ou tande lavi nan se mwen menm nan, e mwen te ekri l pou Jeff. Ou wè l ap pouse kò l. E mwen te ekri l pou Jeff. Ou wè l te kanpe paske Jeff kòb li te ban mwen an pa t ase baz. Ok. Li di fò m met 10 000 dola ameriken sou li pou m fin ekri l. Yo men. Mèsi. Sa bon. Yè swa menn, yè swa, m fè yon rèv, m wè Miami. Te kwè maten lè je m klè, m wè Miami m reve. Kijan w fè vre? E lòt bò a m wè m ye. Kote, e kounya, kote w ye la? E pa lòt bò a ou ye la menm la tou? Non. Ok, ok. Ay gen la. Ap pran pòz nou. Pakèt bann bebe nou ye. Bay.